Mesye dam, yon gwo kout salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Byenvini sou chanèl lan e byenvini nan ribrik Chache konnen. Antretan, avan menm ou kòmanse gade videyo a, mwen envite w, si w apresye ide a, renmen videyo sa a e pataje l avèk yon lòt moun pou yon lòt moun kapab jwenn li osi. 10 benefis sitwon an genyen nan lavi yon moun oubyen nan kò yon moun. Premye a se netwaye kò a natirèlman. Lè w konsome sitwon, li retire toksin ki nan san w, li netwaye fra w. Donk, li la pou kapab netwaye kò w natirèlman. Lòt benefis sitwon an genyen lè w konsome l, li ranfòse sistèm defans kò a. Pa egzanp, lè yon moun konsome vitamin C, tankou w ap konsome sitwon, li ede kò w konbat grip. Pa egzanp, yon moun ki gen grip, ki gen rim, sitwon ede w konbat avèk grip, li ede w konbat rim e menm kèk maladi toujou. Donk, sa ede nou kapab ranfòse sistèm kò, defans kò a, kòman nou kapab anpeche maladi antre nan kò nou. Twazyèm benefis lan, se sitwon ede nou pèdi pwa. Yon moun ki ta renmen pèdi pwa, pa egzanp yon moun ki twò gwo epi li bezwen desann nan gwosè li, li sèlman bezwen itilize sitwon mi avèk dlo cho e l ap bwè l, l ap fè plizyè jou l ap konsome li e sa kapab ede li boule grès nan vant li e diminye, menm pafwa lè moun nan grangou tou, li vin diminye grangou li, moun sa pa gen okenn anvi pou manje epi li vin kòmanse rabese nan apeti li, li pa manje. Donk, yonn nan twazyèm benefis, se ke li ede moun pèdi pwa. Katriyèm benefis lan, li fè po a vin pi bèl. Pa egzanp, yon moun ki ap konsome sitwon oubyen ou pran yon sitwon, si pa egzanp ou gen akne, li ede w goumen kont akne nan figi oubyen nenpòt kote nan kò w ki gen yon pwoblèm, pa egzanp tach oubyen bouton. Sitwon ansanm avèk bikabonat de sodyòm, sa kab ede moun sa jwenn solisyon swa nan bouton li oubyen nan tach ke li gen nan kò li. E li kapab e non sèlman fè sa, lè w itilize sitwon an nan po kò a, li klere po kò a egalman. Senkyèm benefis ke sitwon an bay, li amelyore dijestyon. Pa egzanp, li ede lèstomak lan dijere manje a pi vit e pi byen. Epi tou, li diminye gaz yo ki nan lestomak moun nan. Pa egzanp, lè moun nan fin manje, e si w jwenn yon ji sitwon, ou pran l avèk yon ti dlo ki pa tèlman twò glase, ki pa glase. E nou konseye w pa bwè ji sitwon tèlman glase. Jis, bon, si w jwenn yon ti dlo tyèd, li t ap pi bon toujou. E sa ede pou fasilite dijesyon, pou evite moun nan konstipe. Sizyèm benefis ke sitwon bay nan kò a, li netwaye ren yo. Pa egzanp, li anpeche moun genyen wòch nan ren e li netwaye sistèm irin moun sa a. Donk, otomatikman ke li netwaye sistèm irin moun nan, moun nan ap pipi dri, ebyen, l ap difisil pou moun sa a kapab soufri maladi ke nou rele pyè nan ren. Setyèm benefis ke sitwon an li menm li bay nan kò a, li bon pou kè. Pa egzanp, li ede kontwole tansyon, epi li amelyore sikilasyon sangin yo. Pa egzanp, nan venn yo, li pèmèt san yo sikile trè byen e pèmèt ke kè moun sa a li kontwole a tan nòmal e li anpeche moun, pa egzanp, ki soufri tansyon yo, li anpeche tansyon sa a li dekontwole. Uityèm benefis sitwon an bay nan kò a, se ke li bay moun nan yon enèji ki natirèl. Sonje, vitamin C, se yonn nan vitamin ki pèmèt, atravè e natirèlman, li pèmèt ou vin pi djanm, ou vin pi aktif. E non sèlman pi aktif, epi ou mwen fatigan. Pa egzanp, si w ap fè yon aktivite, ou ta renmen pou w pa fatige tèlman, konsome yon ji sitwon, sa kapab ede w pou anpeche w fatige rapid. Nevyèm benefis ke sitwon an bay, li netwaye bouch moun, li amelyore souf moun nan tou, atravè respirasyon li. Pa egzanp, li ede pou elimine sant nan bouch moun. Yon moun ki gen movèz alèn, oubyen yon moun ki konn manje manje cho, epi bouch li yon ti jan gen sant dezagreyab, sitwon an ap ede w pou w kapab reyaktive yon bon sant nan bouch ou. Donk, sitwon an, pa egzanp, si w pran sitwon avèk bikabonat, ou mete Colgate melanje ansanm avèk li, ou bwose ansanm avèk li, sa kapab retire sant ki yon ti jan dezagreyab nan bouch moun. Epi dizyèm e dènye benefis ke sitwon an genyen nan kò a, se ke li ede kontwole sik nan san moun. Pa egzanp, yon moun ki gen gliselin nan san, e li kapab ede moun sa a kont risk pou dyabèt. Paske otomatikman ke w ap konsome sitwon, sitwon an li menm, li fonn sik yo. Li fonn sik yo nan kò ou, li anpeche sik pran nesans nan san ou. Donk, li enpòtan pou ou kapab konsome sitwon, men se nan yon bòn kondisyon. Pou nou mete fen nan videyo a jodi an, e mwen vle di w ke sitwon an gen plizyè benefis li kapab rann ou, men konsa tou, li gen enkonvenyan. Lè w konsome sitwon an lannuit, sa a ka koz danje sou lavi w. E lè ou konsome sitwon an twòp tou, li kapab koz pwoblèm nan dan w, oke? Li kapab koz pwoblèm nan dan w e li ka ba w de pwoblèm gravite nan sante w tou. Donk, li konseye pou w kapab konsome sitwon an le maten, men avèk yon ti dlo tyèd, sa ap ede w pou sistèm kò ou e l ap ede w anpil pou w kapab rive jwenn yon nouvèl fonksyònman nan kò ou e sante w ap rete estab, w ap fonksyone trè byen. Vwala, se la nou mete fen nan videyo sa pou jodi an. Mwen di w mèsi paske w te prete m atansyon e m espere ke pou m retwouve w ankò nan yon lòt ribrik sa w dwe konnen. Donk, mwen ta swete ke ou pataje videyo sa avèk yon lòt moun. Epi renmen videyo sa. Epi si w poko abone a chèn nan, ou kapab fè sa tou kounya la. E mwen kontan pou m te kapab pataje ti moman sa ansanm avèk ou. Nou kase randevou pou yon lòt videyo, pou yon lòt tèm, e nan menm chanèl sa. E mèsi paske w t ap swiv nou. Bye bye, à la prochaine.